Oh, Jako patnè. Antre monchè, isi a e boule monchè. Chita, chita, chita. Ou konnen monchè, isi a e boule monchè. Sa ki la menm? Ah, ou konnen, men poze nèg ap travay frè. Yeah, sa ye menm. Yeah, oblije menm. Monchè, ou wè ti fanm m t ap pale w de li a menm. Manzè fèk sot rele m la, li di m li pran yon kòb mwen, li vin tcheke la volè. Shaina wi. Wi. Pa di m ou toujou avè l non. Ah, ou konnen m pa konn kite fanm monchè. Sa vrèman bon, ou toujou ap pran jèn jan. Yeah, men nimewo a papa. Oh, ah, nimewo a, ok, sa enpòtan wi. Yeah. Si ou. Ou menm. Sa va pa. Ann tcheke la mwen. Shaina. Pa cho non menm, pa enpwè dèk non menm. Mon peyi se pa vre? Yeah. Ok, Shaina, Shaina, Shaina. La, ok. Ok, ok, Shaina. M pa tande w menm ou lage monchè. Ou konnen menm stil poze m fè bagay yon lòt jan. E sa wi. Yeah. Yeah. Yeah, boy. Se Shaina fè misye bèl ti gason. Ah, ou konnen, fanm nan renmen mari l, se mal pou plenn pou mari l monchè. Ban m yon ti siyen la baz, ban m yon ti siyen la. Ya pa gen danje non baz. Ya kòrèk men. Ou gentan bèl ti gason la wi men. Ou gentan bèl ti gason wi, w ap kenbe sa wi. Ou gentan kòrèk la menm? Ou gentan kòrèk. Bon, e nan izi ou vini monchè. Ah bon travay men. Isi a bay bon sèvis men. Ah ou konnen nou rapid, nou rapid anpil men. Ya men. Yo mande sa men. Fara mete m cho pi rèd ke tòch dife wi men. Manzè di m pou m mennen l lakay. Ah e rat sa. Si m ta mennen rat sa lakay la, madam Leblanc ap tou tiye m wi. Vrèman? Konnen w pa konn madanm sa. Mwen m dilèt li, menm nan bouyon ou pap jwenn li non, depi aprè lè w sonje li t al fè kont avèk Sandra menm. E wi, e sa m konnen ou menm depi w fin kraze ou menm, depi w fin kraze ou lase. E sa m konnen. Pa gen kwè dèk non menm, depi m fin kraze m kouri san frennen menm. Ah bon, se men ou al bwè gwo bounèt la. M pa kote menm tou, mwen pa yo tèlman kwè la menm bous mwen pa ka fin bwè non. Yeah man, ou konnen m gen lòt kliyan la men n a gentan pale. Ban m yon kòl, ban m yon kòl. Yeah, e sa. Yeah, yeah, ban m yon kòl. Yeah, baz. Yeah, baz. Fè yon ti chita non, m ap rele w talè. Yo te quiero mucho, mi amor, pour la vie et jusqu'à la mort. I love you, my baby boo. Tanpri fè m konfyans, chouchou. Èske se paske l rele Lovely? Mesye! Kiyès ki voye lajan pou ou? Yon tonton moun. Se non moun k ap fè transfè a m mande w wi. Oh, se Ricardo. Konbyen kòb l ap voye? 200 dola. Nan lavi ou pa konn kisa w pral ye. Paske nou tout gen destine. Il n'y a pas de sot métier. Nan zafè djòb pa gen konplekse. Mwen renmen tout abitan m yo. Nan travay di yo pa dekouraje. Respè pou tout ti machann yo. Mèsi pou tout moun ki renmen. Madam Guerline, kiyès ki voye lajan pou ou? Maxone Felix. Konbyen kòb l ap voye? 100 dola. W ap fè chanj, nou pa gen dola non. Non. M kwè gen yon genyen toujou wi. Gen. Alo? Wi, bonjou. Carline, Carline. Si yo voye lajan pou ou, w ap vin fè l, w ap vin pran l. Non, fòk ou pase nan biwo a kanmenm. Men, wi, wi, nou fè enpresyon, fotokopi nwa e blan, e koulè tou, nou fè tout. Klasifikasyon? Wi, gen, se nan Izi, Izi. Bon. Wè, ou konnen Izi a, Izi a e milti sèvis ye, nou bay anpil, anpil sèvis. E nou fè, si w vle vin navige tou, apèl, tout sa yo, nou ka. Ok. Enben, wout nasyonal nimewo 2. Wè, wè, nan Izi a, wè. Se wout nasyonal nimewo 2 a, tou pre teren Askim, pak Askim nan, ok. Siyen la. Toujou la, l ap toujou la, lè Èske ou toujou chwazi Easy? Donk, à la prochaine. Sista, lekòl pral ouvè, afè travay sa a, m ap fout kite l wi. Il faut savoir que le travail, c'est la liberté d'être. Pour vous autres, vous devrez vous y accoutumer. Car vos parents, à un certain moment, ils ne seront pas là pour vous aider. Eh ben, pendant qu'ils vous aident, montrez-vous intelligent tout en profitant de ce qu'ils font, hein. Tu sais qu'il y a des gens qui aimeraient travailler, mais fort malheureusement, ils ne parviennent pas. En quoi cela me concerne? Oh, fatige la mwen. Ah. Bon, freo, m te gen yon bagay m te di w. Wè, tande w. Sa w panse de Suze? Suze? Pa menm vin pale m de moun sa. M konnen ou menm depi semèn pase a m wè w ap pale yon Suze, yon Suze. Men m pa vle l, m di w sa deja. Li se yon bèl ti dam freo, li renmen w. E m byen renmen l pou ou. Ou menm ou renmen l, si w renmen l, sa se pa ou ka toujou renmen l, men pa pou mwen. Antouka, m ap kòmanse rele l sè wi mwen. W ap kòmanse rele l sè. Bon, si w vle, ou ka fè sa. Kòm demen l ap vin lakay, m ta swete w pa soti pou n ka pale avè l lè n sot legliz. M wè l dezè la, bon, men m p ap tann twazè edmi an jodi a non. M pa ka rete menm. Ou konnen trè byen papi ap fache, Dave. Fòk nou tann twazè 30 lan. E ou pè l. Ay, lè l rive lakay la, li pral pale anpil. E ou pè l. L ap pale anpil avè w, men m pa pè l menm. E bay kèk gade ou menm avèk papi w la. Pandan w ap fè sa yo la menm, depeche w n ale tande tifi. Kòmanse pa sa. Ok, ok, Dave, m konprann ou. Men lè papa ap pale lakay la, fò w ka gen kouraj pou w di l ke se ou ki pa t vle rete. Monchè, m tande w ap fè yon pakèt literati, men m pa nan pil literati sa yo. Depeche w, depeche w n ale, depeche w n ale. Bon, kite kle wi, chèf. W ap fè pil literati sa yo, depeche w, depeche w n ale. Depeche w, kounya m ka ale kite w la menm. M fèmen tiwa sa. Ale kite w mwen. Yon pakèt pil literati, mwen m pa prete, m pa prete, m pa prete. Degaje w non o! An nou leve ak kè pi wo, sa k nan lari, sa k sou biwo. Pou yo ka wè kisa nou vo, ak talan nou pot yon tèm nouvo. Pafwa nou gen pwoblèm n ap andire, yo chita pale sa pa.